Chers amis, chers amis, chers amis, chers amis, tande bagay la. Èske n ap tande bagay la? Isi, Benso e Plus pou Tulu Tutu. Hello! Nou pa tande bagay la? Gon ti madanm k al twonpe, ki kite mari li, k al marye avèk on koulèv. Hey! Kouri vit, kouri vit, ranplase, ramase tout moun vin tande, vin pran ti chèz ba nou pou nou tande bagay la. Dam nan on bèl grenn fanm. Li kite mari li, l al marye avèk on koulèv. Li ap dòmi, se nan, se sou tete l avèk, avèk fandjanm ni ke koulèv lan dòmi chak swa nan moman ke n ap pale yan la. Tulu tutu, rasanble, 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 rasanble tulu tutu, vin tande, pran ti chèz ba nou chita, vin tande Benso e Plus. On dam, ann di dam nan li rele Natacha. Li marye avèk on jenòm, ann di jenòm nan rele Toto. Gen lè madanm nan, on bèl fanm li ye, Toto tou, bèl gason, yo marye ansanm. Men sanble Toto santi ke li pi bèl gason ke fanm nan bèl. Alòske m di nou, m konn moun yo, se Toto, bon jenòm, madanm nan, ou konnen mwen menm, se fanm m toujou wè bote fanm nan, bèl grenn fanm. Moun yo marye. Toto li menm vin ap jwe parese. Ou pa konprann? E fi an li menm li pa t fè gwo klas. Ou konprann? Y ap viv ann Ayiti. Fi an pa fè gwo klas. Ou konnen, ann Ayiti, gon seri de bagay ki te konn bay kòb. Tankou lè w te konn ouvè lekòl, lekòl te konn bay kòb, kounye la yo di w lekòl pa bay kòb ankò. Nan moman biznis ke yo di w k ap bay kòb la ann Ayiti, se legliz. Wa wi. Yo di, on moun, ou kòmanse mache nan legliz la, bo, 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 lè w kòmanse pale, ou monte sou chè an bagay, ou kòmanse gen de twa moun ki renmen jan w ap fonksyone, ki renmen jan bagay lan la, epi tou fè on 1 an, 2 zan, ou ranmase ase de moun ou, epi tou w al lwe on sal tou, w al fè legliz pa w, baw. Hello! E konsa l fèt wi, epi tou w al fè kòb ou. Mwen menm, tout moun yo di m, se konsa. Alò, oubyen moun nan al pran pwen kay djab. Oubyen moun nan al pran pwen kay djab. Chers amis, kouri vit, kouri vit, kouri vit. Fè j'aime, fè like videyo an pou mwen. Anba videyo an, gade byen, n ap wè on men avèk pous lan anlè, klike sou li, se li menm ki j'aime nan, se li menm ki like lan. Kouri vit, kouri vit, kouri vit, fè sa. Rapid, rapido, rapido. Ok. Nou fè l? N ap koute Benso e Plus. Bon bagay. An di, en Suze? I love you! Donk, chers amis, lè kankou kòmsi m ta di w, dam nan vin mele avèk misye paske misye kòmanse ap jwe laparès. Mizè vin ap tonbe nan kay lan. Yo lwe on kay kankou yo kòmanse ap kouri paske pwopriyetè ap mande yo kankou kòmsi m ta di w pou yo voye kay lan. Fanm nan li menm ki yon fanm ki kankou pa renmen mizè an. Bon, li desann Latibonit. L al nan bitasyon li. L al dèyè yon pwen pou l gen lajan. Ou pa konprann? L al dèyè yon pwen pou l gen lajan. Li rankontre avèk youn nan Meyè oungan nan Latibonit lan. Humm. Oungan sa ou pa fouti wè l pou kò w pa sote. Michan! Epi, bèl ti demwazèl lan al kay oungan. Oungan mande l l ap bezwen tan kòb tout bagay konsa la pou l vini pou l bay bagay la. Bon, kòm li te sou bitasyon ni, li pase kay paran ni, ou konprann? Li tou paran an ba l kòb lan. Men l di paran an, kòb lan l bezwen an, se paske li gon pwojè ke l pral fè Pòtoprens, bagay, tout bagay konsa. Bon, paran, ou konnen, yo sansib pou pitit yo. Yo parèt, yo bay manzè kòb lan. Manzè pa fè ni 1 ni 2, li pran lajan an, epi tou li retounen kay oungan an, li retounen kay bòkò an, l al bay bòkò an lajan an. Konyela bòkò an parèt. Bòkò an di e kòb ou bezwen genyen? Wi. Bòkò an ba l yon ti koulèv, tou piti. Epi tou, bòkò an di, ou wè ti koulèv sa a? Humm. Kenpòt biznis ke w ap fè, l ap mache. Men, ti koulèv sa a, kite l nan kay lan, epi ba l tout sa l bezwen. Epi tou, kite l nan chanm nan. Fè yon ti chanm ba li, bay ti koulèv lan manje, swen ti koulèv lan. Epi vrèman vre, manzè gaz kole, li bay oungan kòb lan, oungan fè sa l gen pou l te fè, tout bagay konsa. Epi, li pran ti koulèv li tou piti. Epi vrèman vre, manzè lè l ap kite lakay lan, e li fin kite kay oungan an, epi l repase wè e paran l ankò. Li di paran an, bon, kòb lan pa t kont bay konsa la, li bezwen swa tankou on 25 mil goud pase bagay. Bon, paran an pa menm ba l 25 mil goud menm, paran an ba l 40 mil goud. Ok, paran an ba l 40 mil goud. E tou konyela, pandan l ap pase avèk 40 mil goud lan la, lè l ap antre kankou Pòtoprens, li pase kankou kote de twa moun ki konn vann bagay an gwo bagay konsa, l achte de twa bagay an gwo pou apeprè on 35 mil goud, li kite on 5 mil goud nan pòch li, epi li kòmanse on biznis. Ti koulèv lan, epi tou yo te di l kisa pou l bay ti koulèv lan manje, tout bagay sa yo. Bon, li kòmanse bay ti koulèv lan manje, tout bagay konsa. Epi, lespas de 2, 3, 4 mwa, manzè, bagay manzè kòmanse ap chanje. Manzè kòmanse ap fè kòb tout bon vre. Koulèv ap grandi. Manzè vin tankou fanatik koulèv lan, renmen koulèv lan kòm pa posib. Èske nou la? Oh oh. Hey, koulèv ap grandi. Manzè kòmanse ap fè kòb. Gen lè koulèv kòmanse renmen manzè. Mari an li menm li la, mari an li menm ap kankou pataje kòb lan tankou ap bagay. Ou konnen, gason visye. Oh oh. Gon dènye lè, manzè antre nan chanm kote koulèv lan ye an, epi tou manzè al dòmi avèk koulèv li. Epi tou patnè an parèt, patnè an ouvè pòt lan. Oh oh! Hey! Koulèv lan bat li pran misye. Ral woule kò l anba misye. Pou l devore misye. Se manzè ki pale ak koulèv lan. Non, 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 non. Kite l ale. Ou va konprann. Koulèv lan make. Koulèv lan make zòn ni. Li pa bezwen konnen. Lè misye nan lòt chanm nan, lòt chanm nan, se chanm pa misye, li gen dwa fè sa l vle avèk fanm nan. Men chanm sa a, Kote koulèv lan ye leve avèk manzè an, sa se chanm li misye pa sipoze parèt. Hello! Chanm sa se damou ke moun koulèv li avèk fanm nan damou la nan boul figi misye, misye pa konprann sa. Lè kankou kòmsi m ta di w fanm nan priye koulèv lan. Pou koulèv lan lage misye. Se apre, apre anpil rele anmwey. Koulèv lan lage misye. Epi tou koulèv lan file. Jan m rayi koulèv. Oh! Letènèl, wè bagay lajan sa. Ke de bagay lajan ap fè yon moun fè. Mwen menm m tap tou fè kriz. Jan m rayi koulèv. Men kòman misye se fi an ki fè misye pa mouri. Kounye la, m pral ban nou yon bagay. Ou konnen, fi an li menm, se yon jenn fanm li ye, ou pa konprann. Se yon jenn fanm fi an ye. Donk, patnè an parèt, patnè an kouri vit, l ale l kite fanm nan. Men fanm nan li menm, l ap fè kòb, li tounen yon manzè Sandrin tout kote l pase. Bon, yo di w fanm sa a, Koulèv lan se pa vin tounen yon gwo koulèv lan, li vin tounen yon bèl koulèv byen, byen bagay ki kapab mezire. Daprè mwen menm, koulèv lan kapab mezire, kòman m ka di sa, apeprè yon 3 pye. Yon 3 pye, ou konprann, yon bèl ti koulèv. Ou konprann? Epi tou, renmen misye kòm pa posib. Moun yo marye. Ou pa konprann. Houngan fè sa l konnen l marye moun yo. Men manzè li menm, patnè a ale, de tanzantan, li bezwen kankou pou yo chevoche l. Èske n konprann sa m ap di w lan? On bèl fanm anfòm avèk tout tankou kòmsi m ta di w founiti klasik li sou li. Donk lè l parèt, l ap achte, l ap vann. Ou konprann? Li gra kon vòlè. Epi tou gon seri de nèg, e bèl grenn fanm tou, ki toujou bezwen damou misye. Gon dènye patnè. Kounye la, Toto ale. Gon dènye patnè ki rele Ti Joel. Ti Joel parèt al file. Mwen renmen sa k fè mwen menm, m gon seri de bagay nan vi an, ke m fini pa aprann nan vi an, kwè m si w vle. Wè mwen, m ap tou di nou sa mesye. Tout mesye k ap koute m la. Wè atis patnè pa m, ou fenk konn on fi. Gon bagay ki rele plumen on se on jou. Ou konn fi an, epi tou donk fi an mande w kankou kòmsi m ta di w pou w parèt la, pou w al fè on ti lanmou avè l, bagay konsa. Pa janm al kay fi an. Pa janm al kay fi an. Ou bezwen al tankou fè on ti zigiza, zigize avèk fi an, pa janm al kay fi an patwon. Pito w degaje w al nan otèl. Aprann konnen moun nan avan w al lakay li pou w al pase on nwit lakay li. Nou wè mesye, Benso e Plus ki di nou sa. Ou wè konsèy sa m ban nou an mesye. Se youn nan pi gwo konsèy yo kapab bay on jenn gason. Ou konn on fi pase gen yon seri de lè, lè w konn ou jèn jan. Ou pa konprann? Gon seri de, ou ka parèt a on fi la, bo la, se kout foud. Kote kout foud lan? Fi an gen dwa pop la, li pran w, li trennen w al lakay li, pa fè sa pa al lakay fi an. Pito w prefere ale w al nan otèl. Pa al janm pou la premyè fwa al kay yon fi. Avan w dòmi kay yon fi patnè, konn fi an avan. Ou pa konprann? Monchè, Ti Joel rankontre avèk fi an, fi an kankou kòmsi m ta di w sa fè lontan. Li pa kankou fè zigiza zigize. Santi san la ale avèk Ti Joel, san Ti Joel avèl, li fin vann tout bagay konsa la, epi tou li pop, li pran Ti Joel, epi tou li monte. Kounye la pou l al dechire Ti Joel. Epi tou se kankou kòmsi m ta di w kounye la, Toto li menm kite kay la. Manzè li menm li pa toujou pran koulèv lan mete koulèv lan nan chanm nan ankò. Koulèv lan vin abite nòmalman nan kay lan. Hello! Ou pa konprann? Sèl ti bagay, li gon ti bagay kote ke l mete koulèv lan pou lè moun ap vini pou koulèv lan pa ale bagay, li gon ti kote li mete koulèv lan, ou pa konprann? Men koulèv lan de tanzantan l lage koulèv lan, koulèv lan pap fè l anyen, se koulèv lan k ap fè kòb e koulèv lan m di w se mari l. Eben, li genlè bliye si koulèv lan nan kay lan. E tou l pran Ti Jorèl kòmanse detounen bagay. M kwè pandan manzè ap zigiza zigize avèk koulèv lan la, avèk Ti Jorèl. A! Koulèv lan pike, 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 pike misye. Li mòde l. Li vide l atè. Li vide misye atè. A lenfinitif nòmal. A lenfinitif nòmal. Koulèv lan vide l atè a lenfinitif nòmal. Touye misye kòrèkteman. E di, yo di w, lè koulèv lan fè sa, koulèv lan parèt li, li gade, li vekse sou manzè wi, epi tou l parèt zzzzz. E tou l gade manzè. A li di, koulèv la fè jalouzi, manzè pa sipoze ap pran moun devan nan la menm. Manzè vin santi sa, li pa janm pran okenn moun devan koulèv lan. Kay sa se kay li avèk koulèv lan. Lè l bezwen al zigize, zigize on lòt kote, se kankou parèt, al nan otèl, al kay nèg lan, al bagay. Men kay sa la, respè koulèv la al chache respè anndan kay sa. Kay sa se kay madanm a mouche. A vle di koulèv lan avèk fanm nan. Hello! Men bagay lan. Wè mwen menm, on moun m ap di nou. Bagay ki rele lajan, on moun kapab fè nenpòt bagay pou lajan. Men mwen menm m di on moun, depi, gras a Dye, depi m piti, manman m, papa m aprann mwen, di m konsa, mwen menm se nan travay pou m fè lajan. M pa bezwen ni vòlè, ni al fè kankou kòmsi m ta di onkenn vye gason vin vole sou do m, ni bagay konsa, m travay, m fè kòb mwen, m gen fanm mwen, epitou m ap viv nòmalman. E se sa m ap di tout moun, aprann travay, pa al mande, pa al fè bagay, travay di pou nou fè kòb nou. Epitou eye lafwa. Gen lafwa ke depi n travay nòmal, n ap reyisi vi nou. Ok? Essayez d'être des durs travailleurs. Ok, chers amis? Ok? Paske si Ti Joel, m pa ka di Ti Joel pa t on dur travailleur non, misye al komèt on erè. Premye fwa w konn on fanm, epi tou w al nan kay a fanm nan, se erè sa Ti Joel komèt. Tandiske Toto li menm, c'était un paresseux. Fanm nan li menm, nou gen dwa, nou gen tan wè fanm sa a se on je kale l ye ki prè pou l fè tout bagay li menm pou l debarase tèt li nan mizè a. Peryòd. Peryòd. Gen de fanm ki konsa. Kisa w vle m di w la la? Chers amis, se mwen menm, Benso e Plus Nèg Kafou. Menm ti bagay lan, abone nou avèk chèn nan Tulututu. E lòt bagay w ap fè pou Benso e Plus, al fè j'aime, like videyo an, byen fasil. Gade anba videyo an, w ap wè on men avèk pous lan anlè, klike sou li, se li menm ki j'aime nan, se li menm ki like lan. Zigiza, zigiza za za, alo Suze! Zigiza! Lavi a, babay.